Mesdames et messieurs, bonjour oubyen bonsoir, sa depan ki kote, a ki lè w ap resevwa nou. Nou kontan retwouve w yon lòt fwa ankò pou nou pataje bon jan enfòmasyon ansanm avèk nou. Nou di w yon gran mèsi di fè ke w chwazi kanal sa pou l enfòme w. Mèsi osi pou fidelite nou. Mèsi pou kòmantè nou. Mèsi paske w pataje videyo a. Mèsi paske w like. Ou menm ki nouvo, nou di w byenvini sou kanal la. Mèsi paske w chwazi kanal sa pou ke li kapab enfòme w. Pa bliye, pataje videyo sa avèk tout zanmi w, tout fanmi w, konsa yo tout yo kapab rete enfòme. Jounen jodi an, nou pote yon bon nouvèl, bon nouvèl, bon nouvèl pou tout Ayisyen, espesyalman k ap viv Ozetazini, Ayisyen imigran ki te antre ilegal e ki ap viv lòtbò Ozetazini. Jodi a gen yon dekrè ki sòti an favè plis pase 150 000 imigran ayisyen kote yo kapral pral benefisye yon pwogram TPS ki pèmèt yo kapab regilarize estati yo nan peyi Etazini. Mentnan nou kapab di w enfòmasyon sa li menm li sòti jounen jodi an, ebyen se yon bon nouvèl pou tout Ayisyen. Nou espere ke ou menm ki tande videyo sa, pa bliye abòne avèk chanèl la, pa bliye pataje li, fè videyo sa kapab rive ebyen nan men zanmi w kèlkeswa kote ou ye nan plizyè lòt peyi, konsa yo menm yo kapab fè l rive avèk zanmi yo e fanmi yo ki Ozetazini, sila yo sitou ki te ap viv ilegal, ki pa t gen yon estati ebyen legal ebyen nan domèn migratwa. Mentnan se yon dekrè ki sòti e jounen jodi an, Biden li menm li siyen dekrè sa a, e dekrè sa a li menm li gen avèk tout legalite kote gen plis pase 150 000 Ayisyen yo menm imigran ebyen ki pa t ap viv legal ebyen ki pral kapab regilarize estati yo avèk TPS. Mentnan nou kapab di se yon vrèman nouvèl ki pote kè kontan pou anpil Ayisyen, ni nou menm ebyen antanke ebyen konpatriyòt nou yo osi k ap viv nan peyi etranje, nou menm nou santi nou kontan e konsa nou espere ke ou menm w ap pataje videyo sa a pou ke yo menm yo kapab jwenn enfòmasyon. Ki kondisyon pou yo kapab ranpli, pou yo kapab benefisye ebyen de pwogram TPS la? Mentnan nou espere ke nou pral kapab ba w yon lòt videyo ebyen nan pwochen jou yo, nou pral ede w wè kisa y a pral genyen bezwen pou ke yo kapab rive benefisye de plan de regilarizasyon sa a pou ke yo kapab jwenn TPS. Konsa yo pral vin gen yon estati ki legal ki al pèmèt yo kapab vake avèk tout aktivite yo san kè sote. Mentnan, sa ke n espere, w ap toujou rete konekte ansanm avèk nou pou ke nou kapab rive ba w enfòmasyon sa a. Ki kondisyon pou moun sa yo, yo menm yo ranpli depi yo ilegal, pou yo kapab benefisye de pwogram TPS la nan Etazini? Lòt enfòmasyon nou genyen, se pou Ayiti, kote nou genyen Premye minis la, mesye Ariel Henry, li menm ki te akòde yon entèvyou ansanm avèk Scoop FM, Garry Pierre Paul, li menm ki t ap kapab poze kesyon, minis la li menm li t ap reponn. Konsa gen anpil enfòmasyon minis la li menm li te bay. Nou pral envite w ann atandan tande minis Ariel k ap reponn kesyon ebyen Garry Pierre Paul, Scoop FM. N ap wè ansanm avè w ankò nan yon lòt videyo, konsa pou plis enfòmasyon, sitou enfòmasyon ki konsène imigran ayisyen k ap viv Ozetazini, yo menm ki gen yon dekrè ki sòti an favè yo, yo pral benefisye de pwogram TPS la. Pa bliye pataje videyo sa, pa regrèt kite kòmantè w, e an menm tan tou, rete konekte ansanm avèk nou nan yon lòt videyo n ap pote plis enfòmasyon pou ou menm. Ann koute kounye a la a, ebyen, Premye minis Ariel li menm ki t ap reponn kesyon Garry Pierre Paul. M vin premye minis. Lè premye fwa yo rele m, li te 1 è edmi di maten, m t ap dòmi. Non, m potko dòmi. Yo rele mwen. Lè yo rele mwen, mwen m te konprann se te yon plezantri. Dotanplis ke moun ki te rele m yo, se pa moun prezidan Jovenel Moïse. Se de moun ke m pa janm fè politik avèk yo, men m konnen yo, e se de moun ki te moun opozisyon. M panse ke prensipal rezon ki fè prezidan Jovenel Moïse chwazi m, se paske li wè m nan mwen, e li te di mwen, li wè nan mwen on homme d'État. On homme d'État nan pakou mwen, nan bagay ke m konnen e jan m konpòte m vizavi de yo. Men li te wè tou nan mwen, m panse, on nèg de dyalòg ki ka pale a tout kouch nan sosyete a e ki gen antre li nan pratikman tout klas politik lan. M panse se rezon prensipal ki fè li chwazi m nan, paske li te vle reyalize sa l te rele yon gouvènman de réconciliation nationale. Donk, vwala sa ke m kwè poukisa li te chwazi m. Anfèt, lè prezidan an mouri, kijan w aprann nouvèl la? Lè prezidan mouri, anfèt, dans la soirée, dans la nuit, 1 è, 2 zè petèt avan, 2 ou 3 zè avan li mouri, nou t ap pale ansanm. E nou t ap pale de fòmasyon gouvènman an. Ou te nan telefòn avè l? M te nan telefòn avè l. Nou t ap pale de fòmasyon gouvènman an, de moun m ap rankontre e de menm odela. Donk, nan mitan lannuit lan, gon moun ki rele m. Ki rele mwen, ki di mwen, e se te yon jounalis, ki di mwen gon bagay k ap pase kay prezidan an, USGPN ap atake prezidan. M di USGPN, plezantri. Apre sa, m vin aprann ke se te Diye. E Pòtoprens lan se yon pla men. Depi yon nou touse, tout moun tande l. E yo vin aprann ke prezidan an mouri. Avan ke l mouri an, anfen ke m aprann li mouri an, minis dè afè etranjè lan te rele m pou l di m èske m pale a prezidan an. M di m te pale avè l a 11 è. Li mande mwen èske m konn sa k ap pase an. M di m tande rimè e li di mwen tou ke chèf lapolis lan pral rele m, ke chèf lapolis lan te pase lakay li, li ap monte kay prezidan an. Bon, m pa kwè m bezwen ensiste sou epizòd sa a, paske m panse se yon pase, e se yon pase ki douloure, douloure pou mwen, m panse pou anpil moun tou. Toujours est-il ke mwen m aprann li mouri, ke m konprann ke se yon kou ki te vize tout moun ki anwo nan Leta, ki oblije m pran le maki, mwen m te di, m pran des mesures de précaution élémentaires. Ou jete w, paske ou pa t konnen. Bon jan, m pa konn ki moun k ap fè ki bagay. M te pale avè w lè sa, ou sonje m pale avè w, ou di m wi, ou pa la. M pa la. Men nou pase kap sa. Ok. E m ka di youn nan bagay ke nan kap sa ke nou rive wè, nou rive gen des hommes ki des hommes d'État kanmenm nan ce pays. E m ap site 2. M panse Claude Joseph a fait preuve de beaucoup de leadership nan peryòd sa. M panse qu'il a fait preuve d'un homme d'État. M panse dans la manière dont nou fini kriz lan, montre sa. M panse gen yon moun kankou Joseph Lambert. Joe Lambert. Avèk, ke m rele, ke m pale avè l le maten. Pou mwen, li prezidan yon Sena ki, menm si l disfonksyonèl, li prezidan du Sénat. Ke m pale avè l, ke m fè demach pou l rantre, paske l pa t ann Ayiti. M fè demach pou l rantre ann Ayiti. E li montre beaucoup de hauteur, beaucoup d'abnégation. Se yon nèg ki mete peyi an au devant de pwòp enterè pa li, ki fè ke nou rive nan yon solisyon de kriz lan, jan nou wè l ye la kounye a. Trè byen. Mentnan, kijan ou pral mennen, ou pral pran pouvwa a, mennen negosyasyon avèk ekip Jovenel la ki an difikilte e yon nouvèl ekip kote w ap chache jwenn de patnè nan o nivo pati politik lopozisyon pou kapab monte yon gouvènman? Misyon m te genyen e misyon m genyen, se rasanble pèp ayisyen an, rasanble moun de tout ideyoloji, vagabon kankou moun, òm de byen, gran nèg kankou pòv, pou ke n ka rekonstwi peyi sa a, pou ke n ka soti l nan sa l ye a. Premye moun m diskite avè l, dayè premye fwa m, premye moun, gwoup moun ke m diskite avè yo nan lè yo fin nonmen m premye minis, se de gwoup ki te autour du président Jovenel. Le mardi maten, prezidan mouri nan la nuit du mardi à mercredi, mardi maten, m t ap pran yon dejene avèk de lidè ki te autour de Jovenel e ke prezidan te di pou yo wè mwen paske se mwen ki pral bay pòs minis, donk se avè m pou y al negosye. Men, se pa ke yo. Dans la journée de mardi, e se youn nan bagay m t ap pale avèk prezidan Jovenel, li te vle ke gen des figures de l'opposition ki fè pati, klè, ki fè pati du gouvernement. Non sèlman sa, li te di mesye ki te moun ki te otou de yo, de li yo, pa etone nou wè nan primati yon bann moun ke nou pa konn wè. Ke nou pa konn wè. Ke te moun nan lopozisyon. Wi, ke ènmi nou. Ki konn ap joure prezidan. Ki konn ap joure prezidan, pa etone nou wè yo nan primati a. Donk, m gen, m te genyen e m gen pou misyon tou pou m reyini moun sa yo te rele opozisyon a Jovenel. Moun ki nan PHTK, moun ki nan Lavalas, moun ki nan DIRPOD, anfen, tout moun ki ayisyen e ki vle soti nan kriz kote nou ye a. Se sa m ap fè. M panse m ap avanse twò lantman pou mwen, men se peyi an, nou oblije avanse o ritm peyi a abitye mache, e pou ke nou kapab rive a yon akò politik, yon akò politik k ap pèmèt nou gouvène peyi an de kounye an jiskaske gen des élus ki rive a la tèt li. Aktyèlman, n ap fonksyone yon peyi ki de fason anòmal. Tout moun ki responsab yo, yo pa eli. Pa gen eli a la tèt. E yo pa pase devan palman. E pa gen palman pou m pase devan l, malerezman. Nou gen de senatè ki pa an nonb sifizan pou ke yo ka pran de lwa, pou yo ka jwe wòl yo kòrèkteman. Men mwen, m panse ke yo la. Yo te eli, fò nou jwenn yon jan pou yo ka entèfere nan afè politik yo, nan priz de desizyon yo. Gouvènman monte a, sa w mete an plas la, anpil moun estime ke l manke lejitimite politik, sètadi manke de reprezantativite des partis de l'opposition qui étaient contre Jovenel. Poukisa w pa t tann yon ti tan? Est-ce que les négociations étaient difficiles, notamment avec Nenel Cassy, André Michel, Youri Latortue, et cetera, kòmsi Fanmi Lavalas, poukisa w pa t ka fè yon ti tann pou yo te jwenn yon konsansis avè w? Gouvènman m fòme a, m te vle l de pli grann ouvèti. M te vle l pli enklizif ke sa. Men youn nan gran pwoblèm ki genyen nan lavi politik ayisyèn, e petèt pa ke ann Ayiti, men ki karakterize vi politik ayisyèn nan, se mefyans. La méfiance. Lè w di moun yo, men sa m vle fè, yo pa fin kwè nèt ke se sa w vle fè. Yo kwè w gen yon dènye kou anba men w ke w ap pote kont yo. E se yon bagay m obsève toulejou. Se yon bagay m obsève pandan m ap fòme gouvènman an, men ke m kontinye obsève. Si w pase yon jounen, si w pase 2 jou ou pa pale avèk yon sèten nonb de moun, yo panse ke ou fè dòt alyans e ou kite yo de kote. M panse premye gran pwoblèm nou te genyen an, te gen yon ijans aske gen yon gouvènman, e yon gouvènman ki kapab reprezante e ki ka pran desizyon pou peyi an. Nou te gen yon gouvènman pa enterim, yon gouvènman pwovizwa ki te deja la depi twò lontan, e dans la mesure où prezidan an mouri e gen yon gouvènman pwovizwa, li te poze de pwoblèm, e li te poze menm de pwoblèm de sekirite nasyonal. Donk nou ale un petit peu vite, men an dizan ke nou gen yon gouvènman la, men se pa yon gouvènman ki pral ni yon gouvènman otoritè, ni k ap pran de desizyon san pa enkli lòt moun yo. N ap jwenn plizyè fòm pou nou, d'une part, enplike rès ayisyen k ap fè politik yo nan priz de desizyon yo, pou nou enplike rès sosyete sivil lan nan priz desizyon politik yo, men osi nou bezwen yo, paske desizyon n ap pran yo, se desizyon n ap pran pou peyi an e ki konsène tout moun, e ke nou dwe ansanm, ansanm nou dwe arete jan n ap fonksyone pou ke nou ale nan yon anviwònman apeze, e m byen di apeze, vers des élections. Ok, dakò. Mentnan, nan ki nivo m kapab di gouvènman an reprezantatif? Èske ou ka di nou konbyen pati politik de lopozisyon ki konpoze gouvènman an? Alò, mwen, m pral di premye bagay ki genyen. Pa gen okenn moun pati politik ki konpoze gouvènman an. M pral esplike m. Du moman ke yo antre nan gouvènman an, yo aksepte pa patizan ankò. Nou chwazi moun nan pati politik, nan sosyete sivil lan, pou yo kapab wè ke efektivman n ap gen yon gouvènman ki pa patizan. Sètadi ke se yon gouvènman ki pa dwe pran pati ni pou Pòl, ni pou Pyè. E ke pandan tout peryòd elektoral la, pandan tout peryòd ke l la, l ap eseye rasanble Ayisyen, l ap eseye fè ke yo repran konfyans nan Leta, ke yo konnen se pa yon Leta ki pral fè eleksyon, ki ap pran de desizyon, k ap depanse lajan pou yon pati, men ki ap pran yon bagay pou tout kolektivite, de desizyon pou tout kolektivite. Sètadi, yon fwa ke w chwazi moun yo, yo pa nan pati politik ankò. Yo pa nan pati politik, yo pa nan sosyete sivil, yo manm gouvènman. Yo gon, anfen, m ta pral di astrent. Yo gon obligasyon de solidarite. Yo genyen, yo pa kapab pran yon desizyon ale yon kote ou yon lòt. Se vre ke gon sansiblite politik o depa. E sansiblite politik lan, se pou asire yo ke Leta enpasyal, sètadi ke li pa gen pati pri, li pa gen fòs kote. E se poutèt sa, mwen, m panse ke gen plas pou lòt obsèvatè vini. Men si gen moun ki vle vini, ni pou yo fè politik pou pati yo, ni pou pwofite sa yo konn di ki konn fèt, pran lajan Leta pou yo fè politik, m panse ke moun sa yo, m ap dekouraje yo vin nan gouvènman paske yo p ap ret trè lontan, paske tout moun ki ap pran pati pou yon pati, yo p ap ka ret nan gouvènman. Ok, m ap abòde de twa lòt kesyon avè w rapidman. Nan demach yo t ap fè pou met gouvènman an sou pye, m okouran ke Gérard Gilles te gen pou l te vin minis e ke Youri Latortue te mande yon ministè. Sanble ni Gérard Gilles ni Youri yo pa satisfè. Sa vle di, èske gon pwoblèm ou sa yo te mande w la ou pa t ka bay, ou dimwens genyen ki te yon ti jan ezitan byen avan? Ke m kòmanse. Gérard Gilles. Gérard Gilles se elèv mwen. Li elèv mwen nan fakilte de medsin, se zanmi mwen. Youri Latortue se zanmi m. Mwen, m panse nan negosyasyon politik, lè moun ap defann pozisyon politik yo, yo yon jan di an afè. E se nòmal. E m konprann li. Se nòmal ke yo wè ke kontribisyon yo ta kab diferan de sa yo ofri yo. E se nòmal si sa yo ta vle a yo pa jwenn li, yo pa la. Sa ve pa dir ke pou otan yo ekate. Mwen, m kontinye pale avèk tou le de. M gen de bon rapò avèk tou le de e m ap rete zanmi yo. Odela de la politik, m ap ret zanmi yo. Pou m fè gouvènman sa, m te gen anpil kontrent. M te gen kontrent de, tou dabò, premye kontrent m te gen an, se ke m te kòmanse ap fè yon gouvènman avèk otorite prezidan Jovenel Moïse. E l te ban m dèyè. Nou te antann nou sou yon sètèn manyè de fòme le gouvènman. E mwen, m kenbe ke jan m te antann mwen avè l la pou m fòme gouvènman an, se konsa m ap fè l. M se yon moun ki gen yon pawòl, m pa gen 36 pawòl, m gen yon pawòl, se konsa m ap fè l. Sa se premye kontrent. Dezyèm kontrent m te genyen an, se ke fò m bay le maximum de moun posib anndan gouvènman an, e fò le maximum de moun santi yo alèz anndan gouvènman an. E nan pòs ke m ap ba yo, gen de moun ki panse ke pa rapò a pozisyon pa yo, fò yo ta jwenn plis. Gen moun ki panse ke yo pa ka vin pou kont yo. Gen moun ki panse si m bay yo sa, fò zanmi an jwenn yon lòt pozisyon. Donk se trè difisil fòme yon gouvènman. M ka di w m soti, m pase plizyè nuit blanch. Menm jiska la dènyè minit, anvan ke gouvènman soti nan monitè, nou nan negosyasyon, m pase yon jounen difisil, oblije fèmen tout telefòn pou m negosye, pou m rive fòme gouvènman. Donk, gen moun ki pa la. Men gen moun k ap vini, y ap vini d'une manière ou d'une autre pou vin soutni gouvènman. Dakò. Mentnan, PM, m ta renmen konnen ki limit ou, limit legal ou. Èske gen de bagay ke vi ke w pa prezidan ou pa ka fè? Ou vle pale de mwen ou de Konsèy dè minis la? Non, ou menm avèk Konsèy dè minis lan, sa vle di, kisa nou menm, èske nou ka pran tout desizyon ke prezidan Jovenel kapab pran? A tit endividyèl? Ou vle di mwen menm? Mwen, m ap gouvène, m tande atik 139, m ap gouvène sou yon lòt atik. Ki atik? Al chèche l nan konstitisyon. Al chèche la représentation de l'État. Ok. On Leta se on Leta. On Leta se pa on bagay ke w ka egzèse pouvwa pa kolejyalite. Ça n'existe pas. M se on premye minis de plen dwa. M se on premye minis ki ap fonksyone nan yon peyi kote pa gen yon prezidan. Lè w di de plen dwa, sa vle di de plen pouvwa egalman? De plen pouvwa. E pa gen yon prezidan nan tèt Leta. Donk, mwen ka pran yon sèten nonb de desizyon, mwen bay tèt mwen yon sèten nonb de limit. M pa yon nèg ki ka pran tout desizyon. Gen yon sèten nonb de desizyon, se an konsèy dè minis nou ka pran yo. Gen de desizyon pou angaje Leta ke m ka pran pou kont mwen tou. Ok. M ka pale o non de Leta. Vwala. Ok, dakò. Èske ou ka revoke e ranplase yon direktè jeneral? M ka revoke, m ka ranplase yon direktè jeneral. M ka deklare lagè. Soyez plus clair. M ka deklare lagè. Sètadi ke se, il y a des rôles que moun ki nan tèt Leta yo, yo gen des rôles dans l'État, e se wòl pa mwen. Lè m deklare lagè lan, se gen de desizyon, si m ale ap pale nan kominote entènasyonal la, m pale au nom du pays. Du pays. M pa pale au nom de yon gwoup moun. E m trè pridan nan jan m ap pale tou à l'extérieur, paske m pale au nom du pays. Trè byen. Gen anpil moun k ap tann, e gen anpil pati politik ki ta sanse anvi rejwenn premye minis lan oubyen ekip k ap dirije la nan kad yon konsansis pli laj, men ki swete genyen nan men yo APN, ona, OFATMA, AAN, OAVCT, etsetera, etsetera, etsetera. Èske dans le cadre ladwàn, sitou ladwàn, e nan kad konsansis w ap fè a, èske li fasil pou retire yon direktè jeneral e pou fè yon ouvèti e pou ba yon pati politik li e pou di, donk, n ap vanse nan kad yon antant? Mwen, premye bagay mwen vle di, nou pa vin la pou n separe Leta. Nan pwopozisyon de solisyon de kriz, yo te pale de separe Leta. Mwen, m pa, mwen, se Leta m vin fè. Sètadi ke m vin konsolide Leta, konsolide enstitisyon yo. La lutte contre la corruption, se youn nan bagay ki fondamantal ke nou genyen. E mwen, m ap di l piblikman, nenpòt ki moun nan Leta, ke se swa l minis ou ta menm mwen menm, ou ke se swa direktè jeneral ou yon lòt anplwaye ki ap pran lajan Leta, ki ap fè sa règlemantèman, sa lalwa di pou yo fè avèk lajan, y ap fè lòt bagay avè l, di moman ke mwen menm li rive a atansyon pa mwen, moun sa a, l ap revoke, e pa inikman revoke, li, n ap mennen l lajistis. Il n'est pas question de nous séparer l'État. PM, PM, pèmèt mwen ri w. Wi. On bri sa, bon, se yon mò an vakans. Sûr. Wi, sa vle di ou aksepte. Paske ban m di, ou wè nan ladwàn nan, pa gen anyen ou ka fè. E si w ta rive fè yon bagay, bon, plizyè atanta, tout nèg k ap ba w sekirite deyò a, fò yo veye sou sa. Depi w ap foure men w nan ladwàn nan, y ap tiye w menm jan Jovenel. Kòmsi nivo de koripsyon anndan peyi sa, sitou kesyon dwàn nan, ki dirije pa yon gwoup nèg, e ke tout nèg politik fè sa yo vle, e dè zeli fè sa yo vle anndan ladwàn nan, PM, e pa di m di w pa la non, mwen m bezwen konnen èske w konn sa w ap di a. Lè m aksepte vin premye minis, m aksepte ke m ka mouri. Menm jan Jovenel. E m te di l anvan ke l mouri. E m pa t panse ke l t ap mouri. M panse gen yon lè, antanke pèp, fò nou kapab chanje jan n ap fè afè nou. E ke nou pa bezwen yon bòt fere vini aprann nou ladisiplin. M pa panse ke pandan ke kout peryòd ke m ap premye minis lan, m ap ka rive fè koripsyon disparèt nan peyi an. M pa panse sa. M pa rêveur à ce point. M pa fou. Men m panse nivo koripsyon an la fò l bese. La première chose, type de corruption ki dwe disparèt, se sa yo rele la corruption apparente. C'est-à-dire? Sètadi ke moun ki ostensiblement ap pran byen Leta pou fè lòt bagay lan, fò sa sispann. E mwen m di, mwen menm telefòn mwen ouvè, si yon moun gen yon prèv ke gen yon moun k ap pran byen Leta e k ap fè lòt bagay avè l ke sa l dwe fè a, yo mèt di mwen li, m pral dèyè moun sa a. M p ap fè la chasse aux sorcières, sètadi ke m p ap mache nan lari avèk yon balèn ap chèche ki moun k ap vòlè lajan Leta. Men tout moun ki rive nan atansyon pa mwen, l ap fè sa. Nou vle bay tèt nou yon sètèn disiplin, yon lòt jan nou fè. Nan premye konsèy dè minis lan m fè a, m te di minis yo trè klè ke gen de bagay fò yo fè. Fò yo deklare patrimwàn yo. Ke koripsyon, nou p ap aksepte sa. Fò yo deklare enpo ke yo peye. Fò nou bay tèt nou disiplin antanke pèp. Fò nou respekte tèt nou. Gen de règ pou de vi komin, fò nou respekte yo. Se sa m kwè. Ok, kijan ou pral konvenk pati politik yo pou al eleksyon, vu qu'en fait, il y a, m ta vle di w, sa w t ap rele de la méfiance, pa gen konfyans nan konsèy elektoral pwovizwa sa. Èske an fèt ou pa genyen nan kalandriye w pou fè de chanjman o nivo de konsèy elektoral pwovizwa pou ramener la confiance au niveau des partis politiques par rapport à l'organisation des élections? Premye bagay ke m vle di, si w gade byen, ou gen yon ti frison au niveau de la classe politique et au niveau de la classe des affaires. Gen yon frison. Frison an, se ke yo kòmanse kwè ke nou ka ale vè yon gouvènman, ke nou se yon gouvènman ki p ap gen fòs kote. Gen yon ti frison. E n ap wè l d'ici les jours qui viennent. M di m p ap fè effet d'annonce, m p ap bay dat, men dans les jours qui viennent, n ap wè de façon très claire ke gon yon début de confiance ki kòmanse renye. Au niveau de konsèy elektoral pwovizwa, konsèy elektoral pwovizwa gen anpil mefyans vizavi de li. M pa konn moun ki ladann yo. M rankontre yo, m fè reyinyon avèk yo, men m pa konnen yo. Sa m konnen opinyon piblik lan di, yo kwè ke gen anpil fòs kote nan CEP ki la. Nan reyinyon m fè avèk yo, yo di m, m pa mande yo non, m pa t menm pale yo de sa. Spontaneman yo di m ke yo kwè ke fò nou fè dè eleksyon kredib. Yo kwè nan sa. E ke si yo menm, yo ta panse ke se yo ki obstak lan, yo dispoze ale. Oh. Mwen m di se moun CEP yo ki di mwen. Wi, ok. Pour moi, ce sont des patriotes. Wi, evidaman. M pa konnen yo. Ou pa konnen yo. M pa konnen yo, m pa konn between yo. Ce sont des patriotes. M panse ke nan, nou ap chèche yon akò politik, e nan akò politik lan, fò nou gon konklizyon, fò nou gon antant sou kijan pou CEP a kapab yon CEP ke tout, ki enspire konfyans a tout moun. Donk, ann tann akò politik lan, li p ap fèt nan trè lontan, paske nou bezwen. Ou deja an pourparlers avèk les secteurs politiques? Non, wi, non, non, non sèlman nou an pourparlers, nou près, nou pa trè lwen fè yon akò. N a pral fè yon akò e nan akò sa y ap di kijan sa ap ye, paske nou prese fè eleksyon. Èske nan akò sa ou prevwa ap gen yon prezidan de la Repiblik? Nan lakò? Wi. Pa gen, nou pa gen okenn mekanis pou mete prezidan de la Repiblik aktyèlman. Ann pa bay tèt nou ilizyon. Wi, sa vle di, le premye minis dirije e. Aktyèlman, gon tèt ki sote ke nou pa ka mete. Prezidan de la Repiblik la pa la. Prezidan de la Repiblik la pa la, nou pa ka mete l. Donk, ann pa pèdi tan, ann ale vit, mete yon prezidan de la Repiblik. Sètadi, ann ale vit, nou fè yon eleksyon, nou mete yon prezidan. Sa vle di, selon ou menm, pou gon prezidan nan palè a, se eleksyon pou òganize? Se grenn jan nou genyen pou nou fè l. Ou genlè pa okouran antant k ap fèt nan tout lari, kote nèg di, Gardy Leblanc, Joseph Lambert, etsetera, y ap site non tout moun ki ka vin prezidan. Mwen, m konprann, wi. Mwen, m trè toleran. E non sèlman toleran, m trè konpreyansif tou. M konprann moun ki ta vle bagay yo fèt yon lòt jan. Men nou nan yon peyi, nou nan yon peyi nou pa ka fè nenpòt ki bagay. Ok. Bon, maintenant, PM, il y a une peur bleue au niveau des élites économiques de ce pays, vu qu'en fait, selon des rumeurs et selon jan sa t ap fonksyone byen avan ant prezidan avèk sèten eleman des élites économiques et de la bourgeoisie, et cetera, gen anpil moun ki kwè ke la bourgeoisie et certains éléments avaient conspiré contre le président de la République. Konspirasyon sa fè vin gon diskou nan peyi a kote elit ekonomik la pè anpil e sitou gen de nèg ki anonse dechoukaj kote yo di yo pral atake moun a po klè, moun ki gen biznis, gen bank, tout bagay. Ou tande l tou, kòm premye minis ou gen misyon pou omwen pale ak peyi a epi eksplike èske anfèt nou ka rive nan dechoukaj, èske nou kapab aksepte ke de moun ki anndan peyi a sibi yon dechoukaj pa rapò a yon bagay ki nan tèt moun yo. Kijan w ap abòde kesyon sa pou ramener la confiance, paske le peuple, hein, pèp la li menm, se tann l ap tann, e moun ki gen kòb yo, yo pè, yo prèske jete yo kite peyi a. Donk, comment vous allez faire pour calmer et ramener à la raison tout sa k ap pase sou tab politik la? Mwen, m vle di de bagay. Nan kesyon an, m pran de pati. Mwen pran premye volè, la mort du président Jovenel Moïse. M pa konn ki moun ki tiye l. E pou mwen, se trè enpòtan pou m konnen ki moun ki tiye l, poukisa l mouri. Ce n'est pas le citoyen Jovenel Moïse qui est mort, c'est le président de la République qui est mort. Sa vle di ke nenpòt ki moun k ap manyen des dossiers d'État, ou ka tonbe sou yon bagay e ou mouri, yon mò ou pa konprann. Mwen, m pa vle mouri mò pa konprann. Donk, se poutèt sa, mwen, m ap ensiste anpil, fò gon rezilta. Fò yo konn ki moun ki te dèyè sa, ki moun ki tire l, ki moun ki rekrite moun ki fè konplo kont li yo, ki moun ki peye kòb pou sa yo fè l. C'est important de savoir. Et quelle est la raison fondamentale ki fè l mouri. Mwen, pou mwen, e se menm pa yon pwoblèm de prezidan Jovenel Moïse, jistis pou prezidan Jovenel Moïse, se pou pwòp sekirite pa mwen, li enpòtan pou n konn sa. Sa, se premye bagay mwen vle di. Fò n pa fè amalgam non plis. Nou gon fourtou, nou mete tout moun, tout moun nou pa vle wè, nou di se yo ki te tye ou ki te nan konplo pou tye. Fò n pa fè sa. Fò nou, mwen menm m kwè, m kwè an lajistis, fò nou chèche jistis pou tout moun. Peyi sa a gon ekonomi ki pa bon. Pou mwen, jan estrikti ekonomik peyi an fèt lan, li pa bon. Se yon estrikti plis machann ke yon estrikti endistriyèl. Estrikti, jan ekonomi fèt a, se pa yon estrikti ki prale vè le devlopman. Fò n chanje l. Moun ki gen lajan nan peyi an, moun ki gen biznis, moun ki kreye djòb, fò yo kontinye kreye djòb, kontinye fè lajan. Men m kwè tou fò gen lòt envestisè ki ale nan le devlopman ki vini. Fò nou elaji sèk lan. Fò nou pwodui plis lajan. Fò nou kreye richès pou ke nou ka redistribiye richès sa a nan peyi an. Donk, nou pa kapab tout lajounen nou an hing-hang paske lòt lan genyen 10 kòb anplis ke mwen e m pa vle wè l. M panse ke fò nou mete nou tout ansanm, kankou m te di o debi, fò moun ki rich lan, kankou moun ki pòv lan, nou mete ansanm pou nou rekreye peyi an. Dechoukaj se pa yon solisyon. E m ka di w, maten an, m t ap di a yon moun ki ap fè vyolans nan lari an, e ki pa aza rele mwen, pa de aza de la pa de li, se pa aza ke m reponn li, paske nimewo telefòn mwen se nimewo telefòn piblik, e m pa gen tan pou m reponn tout moun. E se poutèt sa m di moun ekri m, paske pou m reponn telefòn nan, men m te reponn moun nan. E m di moun nan ke m konnen ke nan tèl rejyon nan peyi an, se li k ap fè vyolans. E m di l mwen menm, pèsonèlman, m ap, si gen vyolans nan zòn sa a, li responsab paske m konnen se li. Nou gen posibilite pale antre nou. Nou gen posibilite diskite, dyaloge. Vyolans lan, se pa yon solisyon, vyolans lan pa nesesè piske nou ka pale. Nou ka pale pou nou pran desizyon. E donk, sa n ap eseye fè, se mete yon estrikti nan peyi an pou ke nou pale. Nou pale sa nou fè nou mal, kijan nou ta vle peyi an rekonstwi, kijan nou ta vle gen relasyon antre nou youn lòt. E sa m rele, nou ta dwe genyen nan aprè akò a, yon dyalòg estriktire anndan peyi an ki pèmèt ke nou rekonstwi peyi a tout ansanm. Donk dechoukaj lan pa ladan. C'est la responsabilité de l'État de protéger les vies et les biens. E pandan peryòd ke m la, n ap fè tou sa ki nan posibilite pa nou pou ke Leta reponn a obligasyon pa l. Youn nan pwoblèm fondamantal ki genyen, paske w ap pale, se kòmsi m ta vle di w, e tout bagay yo pral fasil, e nou pral òganize eleksyon, lè pati pral vini, etsetera, ou pral pale a tout moun. Men gon kesyon fondamantal, Premye Minis. Comment est-ce que vous allez faire pour gérer les gangs? Paske depi la mort du président de la République, yo pa pale, yo rete la, lè m di yo pa aji de manière, m ta vle di w, violente, yo pito pale. Sa vle di, il y a, gen nan yo ki di ke y ap tann jistis, e gen nan yo ki di yo pral fè dezòd, e gen nan yo ki di eleksyon p ap ka fèt jan yo panse a la, fò yo jwenn rezilta. Donk, les gangs représentent donc, m ta vle di, yon gwoup moun enpòtan. Nan ki kad ou plase nèg sa yo? Est-ce qu'il y a moyen de parler avec eux ou de négocier avec eux menm pou yo ka kite peyi a evolye, fonksyone pou atenn objektif ou, Monsieur le Premier ministre? Mwen, m pa janm di ke tout bagay fasil nan peyi a. La preuve, c'est que m pa dòmi anpil. M se yon nèg ki renmen kabann mwen, men depi ke m nan bagay premye minis sa, m dòmi écrit très peu. M pale anpil. Mwen, m dispoze a pale avèk anpil moun. Men youn nan bagay ke nou p ap fè, nou p ap separe Leta bay gang. Nou p ap finanse gang. Nou p ap aksepte ke la force, le monopole de la force nan lòt men ke nan Leta. Tout moun ki genyen zam, tout moun k ap egzèse lavyolans, fò yo konnen ke fò yo depoze lèzam, fò yo sispann vyolans lan. De fason trè klè, lapolis de plis an plis ap pran responsablite l. M ap redi ankò, wout Kafou an, l ap pèmeyab. N ap ka sikile libreman. E se. Men avèk konpwomi antant avèk nèg ame yo, men se pa kesyon dafwontman. Paske an tèm dafwontman, nou pa gen menm zam avè yo, gen plis moun pase nou, aprè ou wè depi avan, nou pa t janm ka pase. Sa vle di, est-ce que vous allez utiliser une autre stratégie pour faciliter le retour des gens de Martissant ki sot poze kesyon la a, paske y ap swiv ki lè w ap fè yo tounen lakay yo? Bandi pa gen plis zam ke Leta. Bandi pa pi plis ke Leta. Leta ka gon feblès tanporè. Men il est clair que Leta se Leta e Leta ap egzèse wòl li. Tout moun ki kanpe anfas Leta, yo p ap ka rete kanpe lontan. Tout moun ki vle afwonte Leta, y ap jwenn yon repons pwopòsyonèl a afwontman yo a. Est-ce que vous allez demander l'aide internationale pour arriver, n'est-ce pas? Nou p ap gen twoup sou le teren. Pas de troupes. Nou p ap gen twoup. Jiska prezan, mwen, m ka, se pozisyon gouvènman ke m ye la, ke nou pa mande twoup. Nou mande ankadreman, paske polis lan, li pa t prepare pou afwonte sa k la. Fò li ajiste li, fò l gen meyè antrènman, fò l gen meyè ekipman pou l fè fas a sa l gen la. Ou anonse ke moun yo pral pase Matisan alèz. M anonse ke Matisan ap prale alèz. M anonse tou ke m pral nan biwo m regilyèman san ke yo pa oblije fè yon sekirite espesyal pou m al nan biwo. W ap pale de. M ap pale de Bisantnè? Wi. M pral nan biwo m regilyèman. E kisa k. E mwen m ka di w, m pa pli ta ke jodi an, m te gen yon reyinyon avèk chèf lapolis lan, m renouvle l samdi an, m bezwen al nan biwo m regilyèman san ke pou otan yo pa fè yon sekirite espesyal premye minis. M pa gen pwoblèm a sa, m byen kontan nan sa, men poukisa diferans sa? Est-ce que les bandits ne seront plus là? Ou du moins, est-ce qu'il y a quelque part des structures et des moun ki gen kapasite, konpetans pou pale avèk yo? Parce qu'ils sont toujours là, monsieur le Premier ministre. Mais les bandits ne sont pas éternels. Mwen, m konprann, m konnen. M te minis de Enteryè, m te diskite avèk yo. Yo tout yo mouri jèn. Wi. E lideyal, se pa ke nou gen sitwayen k ap mouri jèn. Se swa yo deside yo rantre nan lè ran, swa yo pa la, yo pa la kòm menas pou lasosyete, sètadi ke y al nan prizon ou si y al afwonte les forces de l'ordre, ke yo mouri. M panse ke nou gon volonte e nou gon detèminasyon pou ke banditism nan disparèt. E mwen m di yo, gen pa aza, gen youn ou de ki rive rele m nan telefòn. Mwen di mwen m pa pale a bandi. Si n ap rantre nan lèzòd, mwen m vle pale avè nou, men si se bandi, m tande yo vle negosye pòs nan Leta, m pa nan sa ditou. M pa nan okenn negosyasyon de pòs de Leta avèk des bandits. Leta se Leta, les bandits sont des bandits. Se tou sa m ka di dan limedya, men gon detèminasyon ke pou n al nan eleksyon, gon sekirite, gon sekirite nan peyi an, e sa se objektif premye ke nou gen pou nou, ke nou ka rive, pou nou ka gen eleksyon. Marco pral vin rejwenn nou pou dezyèm pati emisyon sa a, e Premye Minis, e m gen twa kesyon eklè, twa ou kat kesyon eklè, avant de céder la place à Marco. Première question éclair, quelles sont vos relations avec Michel Martelly? Parce qu'on dit que c'est Michel Martelly qui avait facilité ke ou menm vin premye minis avèk li diskite avèk Jovenel, e li menm li di prezidan Jovenel, se doktè Ariel Henry ke li menm li vle. Kisa w ka di peyi a sou kesyon sa a? Premye bagay ki gen, moun ki rele m, premye moun ki al pwopoze prezidan Jovenel, se des gens de l'opposition, e m ka menm presize, ce sont des anciens parlementaires de l'opposition dure. du Nord. Nan lòt men ke nan Leta. Tout moun ki genyen zam, tout moun k ap egzèse lavyolans, fò yo konnen ke fò yo depoze lèzam, fò yo sispann vyolans la. De fason trè klè, lapolis de plis an plis ap pran responsabilite l. M ap redi ankò, wout Kafou an, l ap pèmeyab. N ap ka sikile libreman. E se. Men avèk konpwomi antant avèk nèg ame yo, men se pa kesyon dafwontman. Paske an tèm.